Nan moman w ap tande m la, zanmi m, frè m, sè m, kite m di w, Lilavwa ak kèk lòt tèritwa ankò apèn antre la nan lis tèritwa pèdi yo. Frè Luckson, anpil moun konnen k ap fè yon bèl travay anndan peyi a, antanke Ayisyen ki deside rete, se pa posibilite l pa genyen pou l pati, li deside rete pou l ede timoun ki nan lari. Enben nan moman w ap tande m la, Frè Luckson nan lari avèk plis pase 40 timoun nan men l, paske bandi ak zam sa yo, nèg yo atake òfelina Frè Luckson nan medam mesye. Anpil kout bal ap chante paske òfelina se Lilavwa l ye, nan minit menm ke w ap tande m la, nèg yo pran kontwòl Lilavwa medam mesye. Lilavwa finalman daprè enfòmasyon ke nou rive jwenn la, antre nan lis tèritwa pèdi yo. Bandi ak zam atake Vivi Michel. Bagay yo konplike, kote ke anpil katouch t ap chante medam mesye, jouka maten an la daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, moun ap kite Vivi Michel pa pil e pa pakèt. Kafou Fèy finalman daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou la, antre nan lis tèritwa pèdi yo tou, paske yè n ap gade yon videyo kote nou wè bandi yo ki vin ak tout radyo yo k ap fè son nan Kafou Fèy, nèg yo ap pawoze kò yo, nèg yo ap layite kò yo medam mesye, nan moman w ap tande m la sitiyasyon an konplike. Jwèt la gate, bandi yo pa chome ditou e yo sèmante fòk yo pran kontwòl rejyon metwopolitèn nan nèt. Gon bagay k ap pase anndan peyi a la m vle atire atansyon nou sou li. Gon pakèt moun ki wè ke kapital la pa gen lavi ankò, yo deside kite kapital la pou yo rann yo lakay yo ki se an pwovens. Enben nan moman w ap tande m la, gon pakèt pwovens, moun pa kapab ale. Paske depi nan demaraj pakou a, m kapab di si w ap sot Pòtoprens, ou deja pa kapab rive kote ou vle a. Yon egzanp, si w di w pral Senmak, ou se moun Senmak, ki bò w pral pase? Lilavwa bloke. Se rezon sa ki fè, gon pakèt moun ki oblije ap dòmi sou plas piblik paske yo pa kapab al andeyò. E kòmsi yo nan sèk, yo nan ou. Pran ti chèz ba w m pral ba w detay. Nan moman w ap tande m la a, pa di w pa t konnen ke bandi ak zam yo atake òfelina Frè Luckson nan medam mesye se bon pye Frè Luckson ki sove l a plis pase 40 timoun sou bra l bagay yo konplike jwèt la gate Frè Luckson fèk fè yon pòs sou Facebook li sou paj Facebook li l fè konnen mèsi Ayiti antanke Ayisyen li te eseye deja men kòm li wè sa gen dwa pa mache Enben, si tout fwa sitiyasyon an ret konsa, kwè m si nou vle, frè Luckson ap lave men l siye atè ak tout bagay, misye ap retounen Etazini pou l al viv paske peyi a ba l degou, peyi a pa ba l de chwa. Ou menm bandi k ap tande m la kite m pale avè w, ti kokorat a sapat. Kwè m si w vle, ou pa ka pa gen yon ti kouzen w, yon ti kouzin ou, yon ti fanmi w ki nan lari a. ke frè Luckson pran ap fè byen pou yo. Kisa w jwenn lè w ap atake yon òfelina ki gen timoun lari ladan l? Kisa w jwenn? Poukisa? Sa òfelina a fè w? W ap atake yon òfelina ki gen timoun lari ladan l. Ou chen, mesye, mesye, ou chen anpil wi mesye. Yon òfelina ki gen timoun ladan l. De se de timoun ki te nan lari ki t ap mande. Hein, yo pran timoun sa yo y ap okipe yo, n al atake òfelina. Nan ki bi, nan ki objektif? Kisa, kisa yo fè nou mesye? Nou oblije fè nèg la ap kouri kite òfelina anba kout bal avèk plis pase 40 timoun. Mesye nou mechan anpil mesye. Mesye nou mechan anpil wi mesye. Humm. Mesye menm lè Ariel ta pase nou lòd li ta di nou fè sa, m panse nou ta di non. Se timoun lari ki la. Timoun sa yo se ede y ap ede yo. Si m al fè sa, bon sa e moun k al lekòl dizon ki gen refleksyon sa. Men kèk an, ti kokorat sa yo pa menm konn li menm. Bagay sa, antouka. Bagay yo konplike nan w ap tande m la, m pa ka ba w manti, jwèt la gate anndan peyi a. Pa gen lavi, pa gen espwa ankò. Si sa rete konsa, frè Luckson, sou wout la pou ta fon kraze kite sa, pou ta bay vag ak tout bagay e pou ta retounen Ozetazini al viv vi l jan sa te konn ye oparavan. Nan moman w ap tande m la, Vivi Michel, sitiyasyon an konplike. Vitelòm sèmante 7 fwa 77 fwa, fòk li pran kontwòl Vivi Michel 7 fwa si. Bandi ak zam debake Vivi Michel yè anpil kout bal chante medam mesye nèg yo okipe anpil espas anndan an bagay yo konplike jwèt la gate lapolis potko janm mete pyel atè m pa konn pou kounya humm ase sa kap pase la grav anpil nan moman wap tandem la Bagay yo pa dous ditou, ditou, ditou anndan peyi a. Sitiyasyon konplike, m ap retounen di w sa ankò, jwèt la gate nan minit menm ke w ap tande m la anndan peyi Dayiti. Si w ka priye, priye. Si w ka jete dlo, jete dlo. Yon lòt bò, n ap raple w ke Lilavwa tou, li antre nan lis tèritwa pèdi yo, paske nan moman w ap tande m la, Lilavwa kontwole totalman pa bandi ak zam. Sa pa gen manti ladan l. Nan moman w ap tande m la tou, gon pakèt moun Solino, yon pakèt moun ki soti Kafou Fèy, yo deside, yo di y ap bay kapital la do, pi gwo pwoblèm yo gen nan moman an la, se fason pou yo kite kapital la. Gon pakèt kote ki pa aksesib pou moun ale ankò, tankou Lilavwa. Si w pral Latibonit, se 2 chwa, se swa w pase pa Lilavwa oubyen w pase pa Kanaran. Tou 2 kote sa yo bloke, bandi okipe espas sa yo. Imedyatman w gen tan twouve w nan kapital la, ap gen yon gran difikilte pou ta rann ou Latibonit. Paske bandi ak zam yo okipe wout nò a nèt. Premyèman, si w ta di w ap pase pa Lilavwa, Lilavwa, bandi yo, y ap frape. Lè w pral pran mòn kabrit ankò, 400 mawozo ap frape. Sa vle di ke l pa bon ditou. Kanaran, pran 2 Kanaran, pran Kabarè, pran pakèt kote, se bandi ak zam sèlman k ap frape la. Pran Ti Tanyen k ap dirije pa chèf gang sal Bogi. Sa vle di ke yo, kòmsi mwen tout kondisyon reyini pou nèg yo fèmen peyi a ak bandi. Jounen jodi a, popilasyon twouve l nan sèk. E l pa konn ki lè, ki jou l ap soti nan sèk sa a, medam, mesye. Hein? Popilasyon twouve l nan sèk. Tankou yon egzanp, si m se moun Senmak, m se moun Latibonit, m ta di, a, kòm mwen kapital la pa bon, ban m al Latibonit tande, m bay nèg yo kapital yo. Ki bò m pral pase? Se sa k ap pase anndan peyi a la, ki bò m pral pase? M pa konn si nou wè ke nou mele. Enben, chita ranse toujou. Mwen menm mwen wè ke nou mele. M wè ke pa gen lavi la ankò. Tèlman pa gen lavi ankò. Imajine w depi plis pase yon semèn, nèg Gran Ravin anvayi Kafou Fèy. Men jounen jodi a la nèg yo se fèt y ap fè. Jodi a la chèf Kafou Fèy la ta dwe plase la. Sa vle di ke Kafou Fèy apèn antre nan lis tèritwa pèdi yo nan moman w ap tande m la. Nèg yo vin a radyo yo. Yon moun ka toujou ap fè sanwont ap di konsa Kafou Fèy pa tèritwa pèdi. Men Kafou Fèy apèn antre nan lis tèritwa pèdi yo wi. M pa konn pou konbyen tan sa ka rive yo retounen rekipere Kafou Fèy. Men Kafou Fèy apèn antre nan lis tèritwa tankou yon egzanp. Tomasen. Ok, Laboul, yon egzanp, Laboul. Laboul te rantre nan lis tèritwa pèdi yo. Moun Laboul mete grenn nan mouda yo ak mouvman Bwa Kale a, epi sipò kèk polisye, yo deside retire Laboul nan lis tèritwa pèdi yo. Men Laboul te rantre nan lis tèritwa pèdi yo. Sa pa gen manti ladan l. M pa konn si nou dakò. Enben nan moman w ap tande m la, Kafou Fèy apèn antre nan lis tèritwa pèdi yo, medam, mesye. N ap raple w ke bandi ak zam sa yo, ou wè depi bandi a gentan rive nan pwen, l ap fè mizik, nèg yo tou mache a radyo yo, chita ap bwè kleren, yo chita nan lari a y ap bagay. Kounya kisa w pral di m la ankò? Hein, kisa w pral di m la ankò? Li rantre nan lis tèritwa pèdi yo. Sa pa gen deba ladan l, sa pa gen manti ladan l. Kounya w pral di m gen polisye k anlè a k ap goumen, y ap fè rezistans. Men yo konnen ke yo pa kapab vre. Paske yo pa gen ase de materyèl nan men yo pou yo ta kontrekare nèg sa yo. Bagay yo konplike antouka. Abòne rete konekte.